3, le vèsè 8, li di fè bagay ki pou fè wè lavi nou chanje. Poukisa l di fè bagay ki pou fè wè lavi nou chanje? Bagay ki deyò yo, m ka wè yo, men sa ki anndan m pa kab wè. M kapab wè bagay ki anndan atravè sa ki deyò. E sa k fè Jezikri te joure moun yo tonm lan. Poukisa l di tonm blanchi? Anndan te vrèman bèl, deyò a te vrèman bèl, eskize, men anndan te sal. Donk Labib di se moun tonm blanchi. E sa vle di, menm pou gode a, li di konsa ke, li pran egzanp Farizyen yo, e yo konn ap lave foubi gode a pa deyò, men anndan gode a. Lè Jezi vini, li di non, se pa anndan, e pa deyò gode a pou nou lave, se pou nou lave anndan gode a. E sa fè gen moun ki pran pawòl Bondye a mal, yo di donk, Bondye pa bezwen kò a, se kè a. Epi yo pran vèsè sa yo pou yo montre w yo gen rezon. Men si w ta li tou nan 1 Tesalonisen 5, le vèsè 23, sa l ap di? Nou ka li l mwen? 1 Tesalonisen 5, le vèsè 23. Donk se pa sèlman kè a Bondye li bezwen, li bezwen kò a, li bezwen nanm nan, li bezwen lespri a. Èske w la, byeneme? Donk tout sa yo, yo dwe konsakre pou Bondye. Paske si kò a li menm ou pa trete l byen, non sèlman gen yon fason ke w trete kò a, li pa ni pou Bondye, epi ou menm tou ou detwi l. Lapè Bondye avè w. Paske kò a li se yon anvlòp ki kenbe nanm nan, lespri a. Touswit kò a li pa an bòn eta, ebyen nanm nan, lespri a gen pwoblèm. Nou ta pran kò a pa egzanp, ou wè lè w malad nan kè, ou gen anpil pwoblèm. Bondye beni w. Kè. Yon moun ki malad nan kè, donk li gen anpil pwoblèm paske a nenpòt moman li ka ale. Se sa k fè Labib mande pou kapab konpòte w byen, pou ke tout kò a kapab an bòn sante. Bib la ale tèlman lwen, li di konsa, menm mache w ap mache, veye w pa frape pye w sou kèk wòch ou pa foule. Paske si kò a gen pwoblèm, ou p ap ka fè lapè Bondye avè w. Donk, m pa bezwen mande w pou travay Bondye a. Donk, kò w, li pou Bondye. E sa k fè Bib la di, lè w fè peche kont kò w, ou fè peche kont Sentespri Bondye. Ki kote Sentespri a abite? Bondye beni w. Ou bezwen trete kò a byen. Lè w trete kò a byen, Sentespri a abite ladan l, lè sa w pa gen pwoblèm. Donk li di, Ces mots se rapportent au corps de Christ, livré à la mort, à son sang rédempteur versé sur la croix. Lorsque Christ dit au sujet du pain, Ceci est mon corps, il veut dire qu'il représente son corps. Bondye beni w. Lè Jezikri di, Ceci est mon corps, egzakteman li reprezante kò Jezi Kris. Èske w ka fè sa w vle avèk kò Jezi Kris? Ou ka pran kò Jezi Kris nenpòt jan? Non. Ou dwe ba l anpil valè. E pou ba l valè a, se tèt ou bay valè pou bay kò Jezi Kris si w pa bay tèt ou valè, ou p ap ka bay kò a valè. Menm jan yo toujou di, pa egzanp, si w gen yon pitit, pitit la li elve byen, donk onè a li se pou papa a, pou paran yo. Paske yo di, oh, ay pitit entèl wi. M sonje yon lè, m al parèt, m al achte nan panadeli, m al achte pen. Epi lè m rive, epi yo di, entèl e pitit ou? M di wi. Li di, oh, li trè edike, hein, yon timoun trè saj. Donk lè sa mwen va, m pran grad wi, m pran grad wi la. Bondye beni w. M pran grad. Donk se trè byen pou ke nou kapab sèvi Bondye byen. Lè ou pa sèvi Bondye byen, ou degrade bon. M ta renmen ou konprann sa m ap di maten an wi. Ou degrade Bondye. Ou fè yo trete Bondye kòm vagabon. Hein? Ou fè yo trete Bondye kòm moun ki pa serye. Se sa k fè yo di konsa ke, di m ki moun ou frekante, m ap di w ki moun ou. Bondye konte sou ou epi ou derespekte Bondye. Jèn fi, jèn gason, vyeya, adilt, adolesan. Bondye konte sou ou. Ou wè l te konte sou Jòb. Li jwe sou Jòb. E Jòb genyen batay la, epi li vin rekonpanse. Lapè Bondye avè w. Se la w ap rekòmanse kouwòn nan. Lè Jezi va retounen, li va di, bon, fidèl e sèvi. Alelouya, glwa a Dye. Epi l ap rekonpanse w, l ap ba w akolad, l ap mete kouwòn nan nan tèt ou, paske w te fè afè w byen. Menm jan l te pran egzanp mesye ki t ap travay yo. Li te bay chak moun yon pòsyon lajan pou yo travay. Gen de ki pran lajan yo travay, yo fè benefis. Yo bay mèt la, yo di, mèt, men ti kòb ou te ban mwen an, men benefis sa m fè a. Mèt la di, a bon sèvitè. Konprann? Men sa m ba w pou rekonpans ou. Dezyèm nan fè menm bagay la. Twazyèm nan parèt, li di, monchè, ou se yon nèg ki di anpil. Ou seme kote ou pa t rekòlte, ou se yon vòlè, ou se yon visye. Men lajan w nan. Ou konn sa mèt la di? Mèt la di, men, ou konnen m rekòlte kote m pa t seme. Menm nan bank lan, ou ta met lajan an. Nan yon ti pousantaj. Bondye beni w. Ou wè kote Bondye ale? Li di w ta mete l nan bank lan. Menm si w nan yon sentabo, nan kòb la, m ta fè yon ti bagay kan. Moun ki gen anpil lajan yo fè sa. Gon bagay yo rele plazo fijo. Ou gen dwa gen 200, 300 mil reyal la, 1 milyon la, ou mete l nan bank lan, ou di m ap pran l aprè 10 an. Epi chak mwa, yo ba w benefis. Benefis la sèlman ka ba w manje, ka ba w bwè, kòb sa ka rete aprè 50 an, w ap manje, w ap bwè, kòb la pa souke menm. Sèlman benefis y ap ba ou. Epi lè w bezwen, epi w al pran tout kòb la san manke yon senta. Lapè Bondye avè w. Donk, li di, kò a, li se prezante espesyalman kò de Kris. Li di, la coupe représente le sang de Christ versé en vue de la ratification de la nouvelle alliance. Bondye beni w. Byeneme, pa vin pran pen an, ven an an ven. Men pran l avèk konviksyon. E se pa lè w ap vin pran l tou pou mete w tankou yon ti sen, ou pa menm ka pile yon foumi. Bondye beni w. Oubyen w mete yon gwo blonn sou ou, paske w ap vin pran sentsèn nan, k ap pase anba pye w. Epi, kon w fin pran sentsèn nan, gade, ti sa w mete a, y ap li tout kò w. Paske m pral pran sen. Kòmsi w pran Bondye pou egare. Bondye beni w. Ou pran Bondye pou egare. Nan sentsèn nan ou se sen. Ou pa menm ka pile yon foumi. Si yo ta foure dwèt nan je w, ou pap bay repons. M pral pran sen, lè m tounen m a wè avè w. Si w ta pile foumi an, l pap mouri. Non. Èske w la byeneme? Si w ta pile foumi an, li pap mouri. Men aprè sentsèn nan w ap pile yon bèf l ap mouri. Èske w la? W ap kraze l. Paske dja ou fin pran sentsèn. Ou wè si e jou sentsèn nan petèt Jezi t ap retounen, gen lè anpil moun t ap sove wi. Bondye beni w. Menm vagabon magouyè a t ap sove. Menm nèg k ap fè zak mal yo t ap sove. Men erezman, Bib la di nou pa konnen ni jou ni lè Jezi ap retounen. Donk si nou pa konnen ni jou ni lè, nou bezwen toujou prepare. A nenpòt moman done, twonpèt la ka sone, epi legliz la anlve. Nou tande, sè Manè di yon pawòl, se pre. Hein? Tribila? E poko tribilasyon sa. Ou wè malgre yo ta rantre la, yo ta kòmanse touye nou la, e poko pa li tribilasyon an. Sa se yon tès li ye. Se yon bagay y ap fè pou yo ka montre w lòt moun yo sa k pral pase yo. Men poko bagay la menm. Jezikri di, sa se twokèt la, chay la dèyè. Lapè Bondye avè w. Sa e twokèt li ye, chay la dèyè. Bib la pa òdone ke kretyen yo patisipe nan chaj la. Li ka fè w patisipe nan twokèt la. Men se sa ki ale yo, sa ki anlve yo. Men sa ki rete yo, y ap patisipe nan chay la. E lè sa bagay la ap di. Lè sa w ap pran kouto, w ap di, m ap touye, kouto ap di, pa manyen m. Mwen gen jijman pa m. Ou p ap ka tchwe tèt ou ankò. Ou wè koulye a moun touye tèt yo jan yo vle. Yo fè sa yo vle avèk lavi yo. Kòmsi lavi a se yo ki mèt lavi yo. Ou pa mèt lavi w. Se Bondye ki ba w lavi a. Bondye beni w. Ebyen, moun ka touye tèt yo jan yo vle koulye a. Men dènye, nan moman difisil yo, ou p ap ka touye tèt ou. W ap di wòch la tonbe, l ap di non, m gen afè pa m. Bib la di ke mò, lanmè a, li gen pou l bay tout moun nèt ki te mouri ladan l. Tout, li gen pou l bay yo. San manke youn. Paske fòk jijman an li fèt konplè. Byeneme, maten an, ou vini la pou kapab patisipe nan seremoni Sentsèn. Li enpòtan pou kapab fè yon analiz nan lavi w, pou kapab jije ou menm menm yon fason pou pa tonbe nan kondanasyon. E li di, manje, bwè endiyeman, manje diy, manyè diy, c'est prendre part à la Sainte Cène avec un cœur indifférent, égoïste. Lapè Bondye avè w. Irrévérencieux, sans aucune attention ou désir se séparer de tout péché. Lapè Bondye avè w. Donk, manje endiyman, se avèk egoyis, ògèy, rankin, jalouzi, ipokrizi, tout bagay ki pa bon. E li di, accepter l'alliance de la grâce avec toutes ses promesses et ses obligations. Ceux qui participent à cette manière indigne pèchent contre le Seigneur et coupable de sacrifice à nouveau Christ. Et ils tombent immédiatement sous le jugement et le châtiment divin. Et être coupable envers le corps et le sang du Seigneur signifie être tenu responsable de sa mort. Bondye beni w. Ou responsab mò Jezi. W ap di sèlman jwif yo, farizyen yo ki responsab lamò de Kris. Non! Mwen menm, ou menm, a chak fwa nou pa pran responsablite nou pou nou viv yon manyè ke Bondye mande ki dwat, ebyen ou responsablite lamò de, ou responsab la, gade yon chay, byeneme. E pa mwen k di l. Ou responsab lamò de Kris. Paske ou pa fè sa ki byen. Se sa k fè Labib di, lachè a li fèb, men lespri a byen dispoze. Ann nou efòse nou pou nou fè sa Bondye mande. Lapè Bondye avè w. Ann nou efò. Jodi a ou pa konprann, men pi devan kon. Ou wè kou y ap touye kreten ou pa konprann poukisa. Men yon jou yo gen pou yo jwaye, yo gen pou yo rekò. Pou nou fini, Laza, nonm rich la. Yo te gade Laza mal anpil, wi. Yo te gade l mal anpil. Jodi a tou, yo ka gade m mal, yo ka gade w mal. Bon, misye ap sèvi Bondye, di ki l ap sèvi Bondye, kot sa l genyen, kot sa l posede. Nèg la pòv, li pa gen anyen. E sa nèg yo, nèg ki gen lajan yo, lè w al preche yo, sa yo di w wi. Yo di bon, w ap sèvi Bondye jan m wè w la ou menm, ou menm tou. Men ou menm tou w ap sèvi Bondye, sa Bondye w la fè pou ou? Montre m sa l fè pou ou. Donk yo te di Laza pawòl sa yo. Men Bib la di, Laza te ap soufri, men l te gen bon. E sa k fè Bib la di, pito w soufri ou gen Bondye. Nou chante sa souvan. Mwen pito soufri pase m pèdi. Ke volonte w fèt. Lapè Bondye avè w. Donk, Laza t ap soufri, se vre. Men l te gen Jezi nan lavi li. Bib la di, lè Laza mouri, Laza monte. Lè nonm rich la mouri, li monte tou. Bondye beni w. Toulède ap monte, wi. Men se ki kote yo prale? Bondye beni w. Toulède ap monte, men se kote yo prale, menm jan yon machin. Se pa vre, frè Waki? Tout moun monte machin nan, èske tout ap desann sèl kote? Non. Chak moun yon kote y ap desann, daprè règleman yo. Ebyen, Laza monte, nonm rich la monte. Men lòske Laza monte, Laza rejwenn avèk Abraram, Abraram, paske pitit Abraram li ye. Li gen menm fwa avèk Abraram. Li konprann bagay yo menm jan avèk Abraram. Bondye beni w. L al jwenn Abraram, l ap rejwi. Misye monte tou, menm jan avèk Laza. Kote misye ale, se Satan k papa l al rejwi avèk sa. Bondye beni w. Yo di sa, sa w fè se li? Ah, sa w fè se li? Se nou wè. Epi misye monte. Misye konnen gen lè l bay lajan. Bondye beni w. M ta di nèg rich yo, anlè a pa pral bay la, la. Si anlè a pa pral bay lajan, gen plas mwen m pa t ap janm genyen. M pa t ap janm ka ale. Paske nèg yo tèlman gen lajan, yo al fè kay nan lalin. Bondye beni w. Menm nan solèy la, y ap tante ale, yo pa ka ale, paske solèy la ap boule yo. Men yo fè aparèy pou yo ta voye ale. Nèg sa yo gen planèt anlè a. Gen nèg ki al dòmi anlè a, yo fè sa yo vle anlè a. Paske yo anpil lajan. Men m ap di w an verite, lajan ap sèvi sèlman sou tè a. Men nan syèl la, jamè, o gran jamè. Se sa k fè Bib la di, Que sert-il à un homme de gagner tout le monde s'il perd son âme? E Jezi Kri te di avèk nonm rich la, vann sa w genyen, pataje avèk pòv yo, w a gen yon trezò anlè a. Misye reflechi, epi l vire l al fè wout li. Jezi Kri di, gade, l ap trè difisil pou yon nonm rich rantre nan wayòm Bondye a. L ap pi fasil pou yon gwo chamo rantre nan yon je ze. E yo di, men mèt, nan ka sa, kiyès k ap sove? Jezi Kri di, tout sa ki enposib a lòm, yo posib a Dye. E men m ap di nèg rich yo, nèg ki gen anpil lajan yo, si w pa itilize lajan w lan pou w fè travay Bondye, pou w ede lòt moun ki nan nesesite, ou kenbe pil lajan yo, w ap met lajan nan Swis, lajan Lèzetazini, achte gwo bilding, gwo sesi, gwo sela, ou pa fè anyen. Dènye jou a, w ap gen lajan yo ba w kote w p ap ka fè anyen pou w. W ap di lajan, ede m! Lajan ap di, m pa konn afè w. Alelouya, glwa a Dye. Donk maten an, se vre, pandan w sou tè ou bezwen lajan, men lajan pa tout bagay. Si w panse lajan se tout bagay, ou menm ki gen anpil lajan, ou pa ta janm mouri. Milyonè yo pa ta janm mouri. Men yo mouri. Mwen menm tou m ap mouri ki pòv. M pa gen anyen, m ap mouri tou. Men m pa pral menm kote avè w. Ou pral soufri pou letan, pou letèni. Mwen m pral rejwi. Se sa k te pase nonm rich la. Nonm rich la al soufri. Misye tèlman ap soufri. Men Laza l pa t bezwen. Ou wè jodi a nèg ki milyonè yo, yo pa bezwen malere. Gen yon peyi ki konsa, yo pa konn sa, m kwè swa, m pa konn se an End, m pa raple m ki peyi. Moun ki rich pa marye avèk moun ki pòv. Depi w marye avèk yon moun ki pòv, fanmi w ap touye w. E pa pòv la ap touye w non, moun ki rich la ap touye. Paske w pa dwe marye avèk moun ki pòv, se moun ki gen menm lajan avè w pou marye. Men ebyen, Laza te rejwi. Nonm rich la tèlman pa t vle wè Laza, kounye a l ap mande pou, bon, ann serye, yon nèg k ap manje nan fatra, ki pa menm benyen menm. Bondye beni w! Zong li sal, li pa benyen, konprann? Hein? Kounye a, men misye k ap mande, l ap di, gade, Pè Abraram, fè Laza touche dwèt li nan yon ti dlo. Dwèt Laza, wi. Ah! Jodi a yo pa bezwen w. Wè levanjil, yo pa bezwen levanjil. Lè w preche levanjil, yo gade w pou moun mal. Yo ta menm vle touye w, maltrete w. Men m ap di w an verite, yon lè w bezwen levanjil, ou p ap ka jwenn li. Alelouya! Ebyen, menm kote a, Laza, Abraram di non, sa p ap ka fèt. Bondye beni w! Paske gòj misye ap kase, l ap pete! Dwèt Laza, dwèt Laza, wi. Li di tranpe l, li di non. Enpo negatif. Lè w te sou tè a, ou t ap rejwi, ou t ap mennen, ou t ap sesi, ou t ap sela, se ou te gen tout pouvwa, ou fè sa w vle, w al kote w vle, ou di sa w vle. Men jodi a, se tou pa w, paske w te rejwi deja. Koulye a w gen pou soufri. Li di Laza l ap soufri li menm. Jodi a, se tou pa l pou l rejwi. Donk legliz, yo pa vle wè w. Gen anpil konplo sou do w, sou tout fòm. Men ou bezwen rete la. Bondye beni w. Nan bon vèsè m te li avan yè nan reyinyon dè manm nan, m bliye l. Nan Matye, se nan Matye, li te di wa ke, et vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage car j'ai vaincu le. La pa Bondye avè w. Li pa, l ap pale avèk sen yo. Avèk moun ki avèk Jezi tout bon yo. Wi, w ap jwenn tribilasyon, w ap jwenn pwoblèm, w ap jwenn tout bagay. Y ap fè anpil konplo sou do w. Men pran kouraj, paske Jezi venki mond lan. Mond lan pa gen kras otorite. E si Bondye pa t bay posiblite, mond lan pa ka fè nou anyen. Men li fè sa paske nou pral rejwi. E sa k fè pa dekouraje, pa pran presyon. Bagay yo ap vin di. Depi koulye a yo kòmanse di. Nou konprann? Yo kòmanse di e pita y ap pi mal. Pita y ap pi mal. Y ap pi mal. Malgre bagay la poko rive non, wè moun ki poko pran vaksen an la, yo ba w, ou pa ka rantre kèk kote, gen bagay ou pa ka fè. Men sa pa anyen toujou. Se pa li ki mak de la bèt lan. Men se yon tès li ye. Bondye beni w. Pou yo rive egzakteman nan mak de la bèt. Paske Apokalips pale sa trè, trè klè, 666. Se non yon moun li ye, non pap la. Li ekri nan berè a. M bliye mo a, m kwè Veis, Deus, yon bagay konsa. Chak mo sa, kòman? Yes, lè w egzamine l, l ap ba w 666. Sa vle sa Bib la di, se moun ki gen lentèlijans ki ka rive konnen l. Donk, l ap mache. Mikwochip la, l ap vini. Gen ki gentan genyen l. Koulye a, yo jwe sou chen, y ap mete l an premye. An, se yon way y ap, Satan entèli, ou pa konnen sa, byeneme. Satan entèlijan. Donk, maten an, m swete chak moun k ap vin patisipe nan kò de Kris. Alelouya. Ranje lavi w, ranje koze w, pa pèdi tan, pa gaspiye tan, paske tan pa pou ou, rachte le tan car les jours sont mauvais. Sispann dòmi, reveye w, pou w kapab wè ki kote w ye. E si w pa reveye w, ebyen, yo prale avè w san w pa rann kont. Nou pral kanpe maten an, pou nou kapab. Tout moun k ap patisipe yo kapab kanpe pou nou, pou la glwa de Dye. Tout moun k ap patisipe nan Sentsèn, yo kapab kanpe pou nou. E.